Nou tout, sa pral depann de lè ke ou pral gade videyo sa. N ap raple w ke ou sou chanèl pa w lan ki se Wood Konesans se Richès Enfo. Pa bliye objektif lan deja, nou la pou nou fòme w e enfòme w. An nou pran ti tan pou nou salye tout zanmi, fanmi, abòne nou yo ki toujou pran yon ti tan pou gade videyo nou yo. N ap fè w konnen ke ou sou kè nou, nou renmen w anpil. Men n ap toujou kontinye mande w sèvis lan. Kontinye ede nou pataje. Toujou kite yon like pou nou. Se sèl mwayen k ap ankouraje nou kontinye fè travay la. Ankò yn fwa, mèsi a nou tout ki pral pataje videyo sa, ki pral kite yon like, ki pral kite yon kòmantè e k ap menm abòne. An nou antre nan konteni videyo nou pou jodi an. Jan ke n ap gade a la, FBI antre an Ayiti, yo ale avèk Yonyon. Anpil rimè ta fè konprann ke yo ale ansanm avè l, se jis pou l al reponn kesyon lajistis konsènan de tout krim li t ap fè an Ayiti. Anpil pawòl ap fè konnen tou, yo al avè l pou y al fè tchèkòp jeneral pou li, pou y al wè eta sante l, paske kondisyon penitansye nasyonal ye an, li pa fin nòmal. Lè yon moun ap viv ladan l, nou konnen kòman sitiyasyon Ayiti an ye, kondisyon de viv yo, tout kondisyon yo pa fin reyini. Men, ann fè yon ti lojik. Si pou yo ta fè l pou Yonyon, yo ta sipoze fè l pou tout prizonye. Yo ta sipoze fè l pou tout prizonye. Pran tout. Al fè l pou yo. Kisa Yonyon ye? Yon pa plis pase yo. E dayè, valè moun ki nan prizon sa a, inosamman. Valè moun k ap soufri inosamman nan prizon an, pou se ta Yonyon moun ki fè kantite krim sa yo ke misye fè nan peyi an. Alò, si tout fwa ke se ta yon reyalite, mezanmi, rete branche. Si se ta yon reyalite, konnen di, vrèman vre, Ameriken gen yon men nan kesyon gang an Ayiti. Si se ta vre, men, rete branche. Alò, yo pran nèg lan, lè jan w ap gade a w ap wè, yo minote l, tankou yon sitwayen. Bon, antouka, antouka, n ap rete swiv, rete branche pou nou konnen tout dènye enfo yo. Men aktyèlman la, Yonyon pati san viza. Byen ke anpil bri t ap kouri, yo te fè konprann ke misye genyen rezidans, gen pwosesis k ap fèt konsènan de rezidans li te fè demann. Ok? Bagay sa ap fè gran tole nan la repiblik. Yo di etanke yon nèg ki fè krim, kòman fè pou pwosesis rezidans ap fèt pou l pati? Ebyen frè m, zanmi m yo, nan moman n ap pale avè w la la, misye pati san viza, san rezidans. Byen rapid. Rete branche pou nou konnen èske se nan kou pa konprann yo pran Yonyon. Paske nou konnen se konplo k t ap fèt pou penitansye nasyonal kraze, pou Yonyon ka deyò. Yo ta fè konprann ke Ameriken yo, lè yo te pran yo, se yon dil ki te dèyè fèt, pou yo te lage Yonyon, pou yo te lage Ameriken yo, fòk yo te dakò lage Yonyon nan prizon an. Bon, sa pa t rive fèt. Èske tou, yo t ap fè yon fason Pou yo te mete l deyò, pou l te pase menm jan avèk Anèl. Pwen entèwogasyon. De tout fason, Yonyon kite peyi a. Rete swiv, rete branche pou tout enfo. Mèsi, a la pwochèn pou yon lòt enfòmasyon. Tchaw!